Byen si se li menm. Wi, se li menm. Se li menm, wi. M pral rele madanm mwen. Fò madanm mwen vin kenbe Dayane avè m. N ap oblije ale, so. Ann al fè yon ti pwomnad bagay sa yo. L ap bon, wi. Yeah. Bay relax nou. Yeah. N ale, cheri. Mèsi, wi. Krèm nan te vrèman bon. M vrèman renmen l. N ale. Mèsi. E fout, cheri, sou tab sa yo te ye. M pa wè yo ankò non, yo genlè ale. M pa konn si y anndan, m pa konnen. Men sou tab sa, ou wè de jèn fi sa sou tab la la, e la yo te ye wi. Gade si, gade si w wè yo anndan. Li gentan ale? Li genlè gentan ale. Cheri, ou te dwe pale avè l. Oh. Ou te dwe fè l wè w. Ou ta rele m ta vin jwenn ou, baby. Non, m pa t fè l wè m pase m pa t vle pou l wè m. Bon, li t ap pale avèk yon moun m pa menm konn moun nan menm cheri. E sa fè m di m te pral dèyè w. Bon, m pa konn ak kiyès l ap pale, m pa konnen. Baby, ou te dwe rele m, just rele m di m pran lòt machin nan vini. Wow. Wow. Ah, wi. Ou menm tou, se pi bon jou m pase depi m vin bò isi a la wi. Pi bon jou m pase. Pase plizyè è de tan avè w, sa fè m vrèman plezi. E aswè m ap byen dòmi. M pa konn si Linda pral dòmi non, men mwen m ap byen dòmi. E mwen menm cheri, so, m ap byen dòmi anpil. E si Linda pa vin wè nou la, sa w ap fè? Ah, bon. Se ou menm ki genyen nan vi m la, nan moman sa. M pa wè moun sa yo konn sa kounya. So, m fè desizyon m deja, m te di sa. Depi m te rankontre w, m te pran sa m jwenn moun pa m nan. So, m pa wè moun sa yo. M tèlman damou kounya, bon m pare pou m fè tout bagay. Mwen menm tou, m vrèman renmen w. M santi w mache ansanm mwen avè m. Plastikman, ou konprann? Wi cheri, kòm tanperati a vrèman bèl, n ap fè yon ti mache non. Pa gen pwoblèm non. M tande ka talon m wo wi, si m ap tande w ap pote m. M ap pote w cheri. Gen petro, gen fòs. Oh, mache, m vin valiz mwen, cheri. Tankou jan m di w la, w a rele Vi epi w al kote Ann nan semèn nan. Ann ale non cheri. Ann ale, ann antre. Mami? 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 Lago kache. Lago kache. Yeah, cheri. Konn fè ti lago kache, cheri? Oh yeah, lè m te timoun, m te konn fè ti lago kache. Ebyen, ann fè youn kounye a. Ah, ale, ou kòmanse wè sa. Oh, tande! M a rele Linda. M pran w, m pran w, m pran w. Oh my God. Wè, ou kenbe mwen, m pèdi. Oh la la, ou fè m sonje lontan lè m te timoun. Oh, sa fè m plezi, m sonje son bon ti moman. Ki m santi ti moman sa, ti bagay pou m fè pi souvan. Degaje w la, mete Linda nan kwen mwen epi pou n pran plezi nou, ok? Non, m di w sa deja, cheri. So, desizyon an fèt deja, se pa mwen, cheri. So, Ok. Ok. Oh. Oh, ou t ap fè ti shopping? Yeah, kòman w ye menm? Mwen la wi cheri m nan. Men wi, m vin achte yon siwo, yon Motrin pou timoun yo. Sa k pase, ou malad? Men wi, m gen lòt ti dènye a. Sa tèlman fin pòte m dòmi. Mwen m de twa bagay m vin achte la. Se vre? Yeah. Eh wi, m kontan wè w wi pitit. Mwen m te gade kòman w bèl manman. Oh mèsi, ou menm tou. Waaw, m renmen ti rad ou vrèman twò bèl. Eh wi. Eh wi pitit. E kòman jèn fanm nan ye avè w lòt bò a la? Ah, ou konnen, m gen bagay pou m esplike w wi. Ah, zanmi. Pwoblèm la ban. L ap ba w pwoblèm toujou? Yeah, but ou a soti trè byento l ap soti. Ou better mete fi sa deyò. Fi sa pa ka ret anndan kay ou a. Epi moun nan e granmoun li ye. De granmoun pa rete sou menm twa. Se voye fi a ale. Voye l ale. Non, oh, ou konnen m bon pou sa. Ou konnen zanmi m depi Ayiti. M ap E kòman w ye a Jason menm? Ah, tout an bon pwoblèm ou menm. Mezanmi! Anmwey! Enben, sa pou w fè pitit, se pou w mete fanm sou ou, paske si ou wè Jason ap gen je pou li, se pou w degaje w pou w mete fanm sou ou. Ou konprann? Dayè Amerika, fanm pa gade nèg moun. M kontan wè w tande cheri. Mwen menm tou wi. Eh wi boubou. N a wè wè ankò, ok? Yeah. Menm lè w ta wè mwen pa vle, w a kenbe men mwen. Oh, goodness. Hello? M anfòm wi cheri, e ou menm? Ebyen, ou konnen nou anfòm wi kòkòt, sa k pase? Ebyen nou la wi ti cheri, konnen nou la. Ou kouman vwa w fè sonm konsa? Ou konnen madanm, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. E sa k gen konsa menm? Ah, ou konnen n ap kalkile avèk lavi a. Tèt chaje. Dat nou pa wè sè m? Pa fè lontan non, ou pa janm fon pase wè m menm non, lage m nèt wi pitit. Ma chère, m ap fè sa wi, m pa twò lwen lakay ou a la non, ou lakay ou? Oh, m la wi cheri, w ap pase wè m? Oh, m ap tou pase lakay ou a. Ebyen ok cheri doudou, m ap tann ou. Ebyen ok baby, m ap vini. Ok mon amour. N a pale plis. Ok kòkòt. Ok bye bye. Fè m jan ou vle. Oh, Ladonna genlè gentan rive wi. Come in. Hello. Hey! Ma chérie. Kòman w ye kòkòt? Byen, ou menm? Anfòm wi cheri a. Sa k pase? Sa fè kèk jou nou pa wè w madanm. Madanm, sa fè trè lontan wi. Ya ou lage m nèt. Hey, m pa vin la lontan hein. Sa fè kèk jou wi. Mezanmi. Oh, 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 oh. Kòman w ye la? Oh, nou la, gade kijan kay la chanje. Wi, tout bagay chanje. Ou pa vin la lontan vre non. Mezanmi, sa k pase la? Oh, oh. Nou chanje kèk ti bagay, ou konnen. Mezanmi! Tèt chaje. M mèt chita. Ou chanje mèb? Ou wè m chanje mèb Nadouna w ap mande m. Mezanmi, bagay yo bèl, bagay yo bèl. Oh yeah, oh yeah. E menm jèn fi sa, ou pa gen nen? Men Jason, come on. Come on kisa? Come on kisa? Ou pa Linda w ye? Non, mwen Linda. Sa w pale, pou Linda w ap pale ou menm oubyen? Se pou Linda menm m ap pale cheri. Se pou Linda menm. Ou ta gade m pou ta wè m pa gen stil sa yo, m pa ou menm. Men chache w ap chache la wi. Chache m ap chache, hey! Anlè m bon, anba m bon, tout kò m bon chouchou. Ou pa wè m, gade m pou wè doudou. Gade m pou wè cheri. Anlè m bon, anwo m bon e anba m bon. E m ka. Non, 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 non. Anba w pa bon chouchou. Anba w pa. Ooh, pitit o bagay yo anpil, bagay yo anpil. Dayane isi, Nadouna. Ki Dayane? Sè jumèl mwen an. Isi ki bò? Li isi, li pa vin lakay mwen. Li rele m sou 3 semèn. Li pa la, ou pa bezwen ap chèche l non, li pa la non. Oh, isi e pa la li ye? E pa sè ou ap okipe a? Wi, yep, li menm menm. Kouman kote l pase l vini an? Li jwenn viza a, mwen menm ki voye lajan viza a, li vini. Sa m ap pran la pitit ou kwè w konnen? E pou sa w tris la? Ah, ou pa t ap tris nan plas mwen an? Non, sa pral depan sa k genyen menm. Oh, sè a antre l pa di w epi mwen mwen prèske mouri pou li. Bon, ou pa wè m pa gen chwa non. Wi, ti defo sa fò w kite l wi. Ou pa ka renmen moun pase tèt ou byen ke se sè w, m ka konprann men ou pa ka renmen l pase tèt ou konsa. Men kòman w konprann sa nan? Li vin isi, mwen ki bay lajan viza, li vin isi, li pa rele m nan telefòn, kounye a gon lòt dam ki vin Depi lè l t al pran viza a, ou wè l pran viza a, li jwenn viza a, l pa di w li te jwenn li an, bon kounye a w pa t bezwen etone menm. Paske w voye kòb, li met randevou, l al pran viza, li jwenn viza, l pa menm di w. Kounye a si l vini ou pa bezwen mouri non sèvant. M pa konnen. Se sè mwen, li yon ti jan deranje. Li se sè w, se vre, m ka konn. Li fè trè lèd tou. Bon, si se pou lèd li fè lèd, mwen pa oblije kite w mouri dèyè do l. Dayè pitit, ou konnen, remèt sa bay Bondye paske Bondye li menm li pa gen anyen li pa ka fè. Sa m fè, m ap priye maten, midi e swa pou bagay sa. Gen lè kèk pwoblèm pitit la genyen, m pa konnen. Ou pa janm konnen, ou bezwen priyè pitit, ou bezwen èd lapriyè tou. E Bondye fè m te pase la. Wi, w ede m. Enben sa n ap fè sè m, n ap priye. Priye m, priye pou Dayan. Paske Dayan vrèman bezwen priyè. Paske konpòtman sa l ap afiche la, li pa t konn fè l, pa t janm gen sa, ou konprann? Mezanmi. E Bondye sèl ki konnen, kòm Bondye li menm. Mezanmi, pa ti bèl non, kay la bèl. Nou pral priye? Men wi, n ap priye. Enben. M ta vin asasinen w la, cheri. Ou pa kòmanse asasinen m pou li? Non, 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 m pa gen dwa pou m fè sa paske Jason pa nèg mwen e ou menm san konsyans m ap gen pou m, m ap gen pou m deal ansanm avèk ou. La pito mache w ale. M ap bat ni ou menm, ni Linda. Ni ou menm, ni Linda. Senyè, tout bagay va fini trè byen. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, tout bagay va fini trè byen. Senyè, nou di w mèsi pou sa w fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi Papa Bondye, paske ou pa lage nou, ou te ban nou posiblite pou nou te antre nan mezon sèvant la. Ou pa t kite anyen mal rive nou, nou di w mèsi. Senyè, ou konn afè li, ou konn bezwen li, n ap mande w, silvouplè Papa. Ki prèske mouri paske l pa wè li, m ap mande w tanpri silvouplè, tanpri Letènèl, fè yon bagay pou li, voye sè a vin wè l. Nou priye o non de Jezi, o non de Jezi. Bondye beni w sè m nan. Amèn. Mèsi Rina pou priyè la. Pa bliye mwen toujou kontinye edem priye. No, m pap bliye w. M pa ka rete non. M pa ka rete, m ap kontinye ede w priye. M konte sou priyè w Rina, ou konnen. Bondye ka fè tout bagay, m konte sou priyè w e m si e sèten ke Bondye ap tande priyè w depi l sot nan kè w. Wi, Bondye tande nou. M kontan wè w wi. Kilè w ap pase wè mwen ankò? Gade ki kay la chanje. E m fè ti chanjman ladann wi. Wi, bèl ti bagay wi pitit. Ou pa gen rezon pou kè w pa kontan. Oh oh. Pa wè bouda. M pa santi m ko kapab la menm. M poko kapab. Anben, pa gen anyen Bondye pa ka fè pitit. Pa gen anyen non Bondye pa ka fè. M kontan wè w, m kontan wè kay la, salye mari w pou mwen tande. Ebyen ok cheri. Pòte w byen, Bondye avè w. Ok, babay. Pòte w byen ma chérie. Ok, babay. Bye. Oh Jezi de Nazarèt, m konnen w son Bondye ki gran, ki pwisan, pa gen anyen w pa fè. M remèt Dayane nan men w, fò m jwenn sè m nan bak jan l te ye a. Moun nan ap di l gen pwoblèm, l ap mande w ede l priye, afè moun nan regle. Gade bèl kay fi a mesye! Hee! M poko konn sè sa men, e pou l mate l cheri. Moun nan alèz, tout afè l regle, gade pil kay li, li ap vin di w ede l priye. Kote m ka priye tout lajounen? Byennere a tou alèz, tout afè l regle, gade pil lakay li, gade pil machin ki nan paking li, l ap vin mande w pou ede l priye. M gentan, li òde mwen. M pa yon moun ki malelve, paske m se yon moun ki vrèman byen edike. Men fi sa, chak kote m ye kòmsi moun ap swiv. Wi, se yon zeyèz. Se yon zeyèz li ye. Ou pa enkyete w, m ap deal avè l. E tout moun ki konnen l nan zòn nan, e kòm se yon moun ki zen wi. Zeyèz, yep. Pa okipe l. Dayè, m pran vin vin chache nou jis kote nou ye la. Wi, genlè se moun k ap swiv nou, genlè gon GPS anndan l, dam sa. Fache seryezman la wi. Se pa t poutèt respè m te gen pou ou, m t ap dechire l la. Fi a kwè m se moun ki gon GPS anndan m pou l ap chèche tout kote m ye la. Se yon madanm ki vrèman zenyèz anpil, anpil, anpil. Kòmsi prèske tout moun nan zòn nan konnen l kòm se yon moun ki pale anpil li ye. E l vrèman, se yon madanm ki renmen pale anpil, e l jouda tou. So, kòm ou konnen li wè nou deja cheri, kòm li ka rele Linda, yeah, cheri. Fò nou ale cheri, li ka rele Linda, fò vin fè zen la avè nou. Yeah, cheri, so, al fè l. Oh, lè m di w sa, m nève. Sa m sot wè la, m pa ka pa di Linda bagay sa. M pap kapab gen kè pou m ta pa kenbe sa pou kont mwen pou m pa eksplike Linda bagay sa. Se pou Linda kenbe fi sa nan men, paske fi sa l pa bon, l pa bon, l pa bon twòp. Li pa bon. Hello? Hey, Linda kòman w ye la? Mwen byen wi cheri, sak pase? Kòm, ou toujou, kote w ye la, w nan lari? Ya nan lari ye la wi. Linda, m fik sot wè Diane la nan Island Park la la ansanm avèk Jason. Talè kiyès ou di wè a? Diane mwen wè ansanm avèk Jason, degaje w la pou w vin kenbe yo. Bon ou wè, bon ou pa bezwen vini. Paske yo gentan wè m konnen y ap gentan kouri pou y al lakay ou. Kouri al lakay la kounya w ap wè Diane abiye l te sot soti avèk Jason, epi m apral vini pou m ka konfime. M ap rive lakay la m al chanje, m apral vini pou m ka konfime pou m ka pou l pa bay manti devan m. Enben ok, m ap fè rapid. Enben ok cheri, n ap wè kounya. Talè m ap vin sou ou. Enben ok cheri, m prale kounya. Ok. Enhen, w ap kite pa bon Diane. Ou konn America te bay pye a cheri, w ap jwenn avè m. Jason. The princess is queen. The queen. Mèsi, mèsi. Epi bon, m ale, m ap desann montre la, m pa konn si. Byen cheri. N ap wè, n ap wè pita cheri. Epi ok, pa gen pwoblèm non. M ap rele w, konnen fò m voye kèk ti foto pou aprè midi a. Ok. Bye. Thank, mèsi. Se pa m pa wè machin Linda, Jezi. Ou kwè e fanm sa ki te anndan pou kont li Letènèl? Hey, m ap pran tèt kanmenm. Oh my God. M pa ka konprann sa m wè a si se sa l ye vre. Oh, ou menm ankò? Wi, e mwen menm menm.